M ap tann ou. M ap denonse w devan pastè. Mwen pale la twòp wi, men nou pa pale la twòp. Yo, men papa m pa respekte nou frè m. Magic. E sa m konn? E ou k mennen sansal nan Malboro sa yo la. Sansal? Yo fè fèmen sa la non. Oh pè m ladann tou pè. Fè yo kite lakou moun. Paske se menm si k ap voye bann nan sa avèk yon jenn gason paske jenn gason pa respekte granmoun. Konprann bay. Pè ou genlè travay byen wi pè. M travay byen. Men lè m ap byen gade, nou menm jenerasyon alèkile. M ale tande. Konpè mwen pou ale. M ale, m ale menm. Paske m vin fon travay la. Yo babye, yo pale, yo ranse. Oh! Wè wè, granmoun nan nèk sak mete sou chèz ou mete nan ou wa chita sou li. Na wan wo. Ou konprann? Na wan wo. E mwen men legliz m konn ale. Legliz m konn ale. Vin ba lou, vin ba lou. Lè m malfektè sa m pa ladan. Vin ba lou. Wè misye bay prensip li depi men nou pa nan nou pa nan misye ankò baz. Wè granmoun nan nèk fèk leve sou chèz li tande nou. E kò pou wè gwo nèg la hein ou tande djab ou pè. Non sa yon lòt bagay. Ou pè hein. Fò respekte granmoun tou. Respekte granmoun. Te pa vre? Gen lè m pap ka rete non men. Ou pòz gwo nèg ou fè tenten. Wè misye tèlman ap pale tenten la menm m pap ka rete menm. M pap ka janbe non kolèg. M lage frè. Mwen menm si w vle ale w ale tande papa m ale kite w. M pral mache avè w, m pral fè nèg yo bat mwen ansanm avè w, ale. Nè w frè m, nè w zanmi m. Konnen w pa konn jan pè sa malfektè. Non, e, yo, sa pè Kamine fè m nan m pa ta ka aksepte. Non. Yo, bon, bon, fini pale frè m. E, wè, bon, bon, wè, bon, si w wè mwen nan anmède, se mwen nan anmède, m ap voye sonn pou ou, tande, m ap voye sonn pou ou. M ap tann ou. Ki kounya? Y ap manje. Konn se nou, li zo. Yo di pap jwe tann non. A y ap manje mesye. Pa respekte okenn granmoun. Li vin la, y ap fè yon bagay mwen pwent la ta ban m yon solisyon. E trip li vin trip. Lè mwen pè ap gade la, l ap panse pou li aswè a. Li genlè gen yon move rèv l ap fè kanmenm. Aye. Mike pa di malfektè non men pa manyen anyen frè. Mike kite yo, sèl Bidji a ka gon ti solisyon la. Ka gon ti solisyon, pa li pat nan trip. Bidji a m konnen ap regle avèl. Kon li di l ap voye sonn pou mwen. J'ai perdu les dos et ma clarinette. Mwen menm lè m te timoun, m te konn chante tou. J'ai perdu les dos. Wè jaden sa, fò m ta met on pèz. Amèn. Sa k pase? Kounya, ou menm. Ou tande vye bèf ap manje jaden an wi. Aprè m te di w sa, m te di w sa, m te di w sa wi. A te di m nan. M te di w bèf fin manje jaden an. A, e kalkile m ap kalkile la, m ta met on de bèf zonbi wi. Pa gen pwoblèm. Tann dat m kanpe la avèk ti sa ou pa janm wè si m te konn la toujou rete nan telefòn ou, telefòn nan fini. Bon salye m reponn epi w di m pa wè w kanpe devan m. Ou serye la? Non ou pa wè m. Gen lè son. Ou fè kisa? Ou gade sa m ap fè a? Non ou pa wè sa cheri. Talè la m tonbe sik la. E pa sik w ap fè tansyon. Kounya la, ou depi tann dat m vin la m kanpe wap pale epi detanzantan wap fè kou dèyè a. M kwè ti mennaj ou a pap vin la petèt li ka vin bat mwen la. Mennaj ou a oubyen mennaj mwen? Mennaj mwen? Ou serye? Ou konn sak te pase ant mwen menm ansanm avèk mennaj la, ou konnen m fini avèk mennaj la. Ou fini avèl? Ok. Depi tann dat sa ou Ou gentan fèm fache la twòp. Oh. Pandan m wè w la la, m gentan kontan wi. Pase mwen manbo zeze ap mande m on moun lontan. E e e ou wi. E ou m ap ba li pou met nan jaden an. Konpè m, sonje m di w bay bay derespektan sa ou twò ap fè avè m nan konpè m. Konpè. Sonje m di w mo baz sa. Konpè. M pa nan bagay sa non papa. Ay, m di w m pa nan bagay sa mwen menm. E pa dèyè m ou vini? Ay, si se konsa w ap pale avè mwen. Ah! Ou ka fè yon bon ti zonbi wi. Dayè ou trè amizez, ou bay bèl ti blag ou. Ay, pafwa lè m nan domino anba. Gade m fin granmoun la, m deja gon e kòman, zèni k ap kraze mwen. Lè w gade wè yo, m pa vle travay la, m fin granmoun. Gade y ap, yo pran boul mab mwen la, y ap peze li. W ap travay monchè, e kalite jaden w gen anba. Wi sa. Enben, e pa kote m ou te vin, ou te di m w ap vin kote m, bagay ou te voye nouvèl di m ti gason nan apre de espektak fin fè a, ou bliye ou te di m sa anba, lè n te anba pye, kòman bagay sa rele a, m bliye non li. Ah, ok, ok. Lè ou te di m. Bwadòm nan, bwadòm nan. Wi, ou te di m ou pa vle, e ti nonm nan ou vin ban m la. Ah, men konpè mwen, e jan m te di w la, wi. Ah, sa vle di, ou vin kote m pou nou ale a. Jan m te di w la. Enben, kèt. Konpè, èske si w prè kounya la? Non, kounya m pa pral. Kilè? Demen maten? Tann mwen. Èske w santi w ap vle manje ti nonm nan? Konpè m, desizyon sa, se mwen k pran li. M sifri twòp. Ou sifri twòp? Konpè mwen, m sifri twòp. Sa vle di, w ap fè ti nonm nan respekte granmoun. W ap manje l kanmenm. Yo frekan, frekan, vakabon frekan deyò ap fini. Bon, konpè mwen, m ap fini ak tout bagay. Sa w fè demwazèl sa la? Wè l pa mennaj li, se la fè avè l. Mennaj li? Oh! Kijan sa? Li pa di, li pa di li gen mennaj? Ah, desann oh. Koman sa w ap fè kè sa? Demwazèl, woy. Sonia, sa va pa. Kote w pral avè l la? Koman sa w ap pouse l la? Kote w pral avè l la? Men, kote w pral avè l la? Oh, son ou menm ki fè m sa? Oh. Ay vin ba ou la. Wi. Tout bagay. Enben, men sa w ap fè. Ou konn kòman kote sa rele ankò toutan m la? On rivyè ki gen Kalibadyaw anlè a. Ah, ok, ok. Kote, ou te konn al benyen nan rivyè a? Lè n te zanfan. Anben, li la wout la ye. M ap tann ou. M ap tann ou la. W ap tann mwen bò rivyè a pou n sa ale? Wi. Demen. Ah, demen. 3 zè di maten. 3 zè di maten. E pa vre. 3 zè aprè midi, li twò bonè. Vin fè bann san pwèl kale sa la wi. Fò m wè si w gen. Men, konpè, m tou pale w. Yo al fè bagay pou manbo a mwen, li pa joure non. Epi, m tande w gen pastè veye kò w. Pase m kwè pastè a e nan zòn sa l rete wi. M ta pito ba lanmò. M ta pito met vès mwen sou mwen. Bon, m ta pito pase konsa. W ap pot kleren nan tèmòs. Tèmòs. Konsa. Enben oke. Piga w bliye non. N ap bwè kleren an nan wout. Epi n a jete tèmòs la lè n tounen n a pran l. Enben oke. Ou di m bò rivyè anlè a? Wi, 3 zè. Kalibadyaw. Manman m te konn pale, si m te koute manman m sa pa t ap rive m. Son ki fè m sa wi. Oh, gade mizè m non. Apa nèg yo lage baz la gratis. Wè tout nèg ap soti, Magic pa la, depi lè Magic fin goumen an. Bon, Jero. Epi sa k touye m nan menm, Magic kwè nan mwen. Magic panse m ka fè bagay pou li. Ti kòrèk mwen la, sa m ka fè? Bon, imajine sa m ka fè. Mwen ki lè li ye. M pa nan 3 zè. Aprè midi wi. Ah ok, m panse 3 zè di maten. Non, m konnen fò al vole aprè midi. Ah, sa avè m. Anben ale non. Menm si w ap mennen m yon kote ou soti pou sispekte mwen. Anben, w ap gad jaden avè m. Mwen men la m poze m wi, m ap kalkile kote m ap met zonbi yo. Konpè m wa di, anben, si manbo a kòmsi l ap vann li, ou ka achte ti zonbi sa wi. Ou konnen m ap bay manbo a li, ou ka pran l. M ap met misye. Oh. Vakabon sa l ka travay. Mèt la. N ap pran l. Anben, e demen w ap fè kòve a pou. Jaden an, non m poko ap sakle l, kite l la. Si m sakle l, m ap fè vagabon wè l klè. Ou konprann? Ok. Anben konpè, ou pa gen melon anba jaden an, ou ta ban m yon melon. Ou ta ban m yon vye melon pou m sa pase nan bouch mwen la. Ton visye, m pa gen frè. Ay konpè, menm melon m mande w gentan di m. Non, yo poko donnen. E si m te, si e te bò jaden kann nan m te ye, m ta ba w de bout. Melon an poko bon. A kisa m pral manje l? A jansiv ou. An nou ap di sa tou. Granpapa mwen al nan konkou. E kòman bagay sa rele kouwòn, kola kouwòn. Kouwòn. Granpapa m te pran li. Oh, li debouche 3 kès kola nan 10 segond wi. M santi m raz wi men. Bon m ale tande. E al kòmanse fè tèt. Adèl li menm, w ap tann nèg yo, men pa gen youn ki vini menm. M lage pye m. Nan 10 segonn, 3 tès kola. Mesye! Epi l pa gon grenn dan nan bouch li non. Lè papa m ap vin sa. Hey! Gran papa. Gade vè Camille zòt. Oh. 10 segonn. Oh, nan 10 segonn, 3 kès kola. Ak sa silvouplè. Te gon dans bò lakay. On dans. Bay lwa, bay seremoni, bay sa yo. Ok, ok, bay malfektè yo. Wi. Gon dam ki gen lwa. Pandan l gen lwa konsa, l te tou ansent. Anben, sa w konnen lwa fè? Lwa fè l pouse timoun nan. E bagay ou ta sezi wè wi. Bebe a wi m di w. Bebe a manje bèf la yo te touye pou lwa a sou plas.